è 52. Kote Estèdig la? Li te sipoze la, li tann dat l ap tann li la, li pa janm vini non. Sa w panse? Mezanmi, sa pa fè sans non mezanmi, oh! 9 è 58, li poko janm rive la toujou? Madanm sa toujou an reta. Antoulèka men m pap tann li non, m pa konn pou ou menm, men m ap òdè wi, e ou menm? Ah, mwen menm m pa ka ret tann pou m òdè vrèman non. E n ap fè sa? Wi. Sa w panse? Men n fè sa? N ap òdè. Mezanmi wo, medam sa pral tou tiye m. Gad kijan m anreta Senyè. M gen anpil tan la m di yo m ap vini m poko janm parèt non. Eh eh. Tèlman anreta mezanmi, jan medam sa yo renmen pale anpil. Se pa ti anreta m pa anreta non. Sa depale pral pale nan tèt mwen la non. Pale anpil, pale anpil. Bon, e konnen ou menm, ou toujou an reta. Toujou ap fè moun ret tann. Se konnen ou konn sa bon, ou fin abitye avèk sa, konnen w ap pale anpil. Men m t ap gentan òdè. Ou t ap ap òdè? Oh oh. M t ap gentan òdè de. Ou t ap Ou sitèlman manje anpil. Ou manje? Ou konnen m manje anpil. Medam, Esther deja vin an reta. Instead pou nou pale anpil, ann manje. Ah medam, nou konnen sa m renmen vre. Epi n ap leve enteresan. Ale, ban m manje ti manje a pandansetan nou pale sa nou pou nou gen pale tande paske m gen anpil bagay pou m di nou. N ap kòmanse, let's begin. Yes. Oh, sa w gen kè w kontan konsa? Yon bagay ki sou kè l. Yes! Ah, medam, m pa bezwen kache di nou sa. Mwen pran nèg la. Bon bagay. Gen bagay. Ki bò w rankontre l la? M t ap mache al nan store a, kote m ap desann machin nan. M ap antre nan store a epi m wè l, epi l ap gade m, l fè yon ti je. M konnen jan w ka fè enteresan. Wè ti dèyè chen sa? M sitèlman kòde l. Oh! M ta bezwen wè l vin jis tankou lajistis. Oh Jezi! M fè m pran nèg la m damou l. Damou deja? Damou wi. Ala madanm ka damou fasil papa. Se pa non, sa rive. Gen bagay. Kilè n ap fè konesans la? Trè byento. Trè byento, trè byento, trè byento. Epi m pa nan jwèt avè nou tande. Lè nou wè l piga nou plede fè enteresan, fè enteresan, m pa renmen bagay konsa. Bon Esther, poukisa w kontan konsa pitit? Bon gade mwen menm, m fè 15 ans san nèg wi. Humm m ta swete ke se yon bon moun li ye, paske lè w pou kont ou, m viv vi m mwen menm pèsonèl, m pa gen janm moun mwen m ap di m ap vini bagay. M byen kontan, m se yon happy woman. Mwen menm ou toujou gon konsèy wap bay ou menm. Tout lajounen son yon nèg yon nèg yon bagay. Paske m pa single pa m renmen single non. Oh oh men pandan wap pale la m gon nèg kap pale avèm la. M potko di non. Hey ou menm sèlman gen zen m genyen tou wi. Anhan. Stacy, banm di w yon ti bagay. Ou menm ou ka vle rete san nèg. Mwen m pa pral rete san nèg. Ou pa konprann? Ou pa bezwen rete nan ou rete pou kont ou for what? Gen anpil bèl bagay deyò ou kapab jwi avèk yon nèg. Ou pa bezwen rete serye toutan. Wi, ou sipoze pwoteje tèt ou, men nan menm sans lan tou fòk gen yon nèg ki pou byen bagay ou tou. Se piyay m ap bay piyay sa la. M bezwen jwi lavi m. Mezanmi medam, de tout fason, jwi lavi nou, mwen menm m poko bezwen nèg frè m. M prefere rete pou kont mwen, m santi m byen konsa. Bòn chans medam. Antoulèka medam nou prale paske mwen lè a fin rive ou pa ou menm ou gen pou al travay ou menm. Wi m pral travay. Ou menm m pa konn nan kisa w ye la ou menm. Ou al koze. Ou deja konn sa. Antoulèka ann ale medam. Ann ale non medam. Wouch mezanmi wo gade medam pat menm bwè non. Medam pa kache di nou pa ka tann aswè m rankontre nèg sa pitit. Ou pa bezwen konnen pitit antouka sam di la. Yo rekonèt nèg sa. Bon ou pa gen nèg ou menm se. Aswè a m gon date avèk nèg sa. Samdi ankò, ou pral ouvè kò w. Pa ouvri kò m menm. M ap ouvri l menm wi. Ah, bon, sa nou gen bèl gason konsa pitit? Bon, e mwen menm ki fè 15 an pou kont mwen an. Se afè pa w, ou pral fèmen. Pa gen moun ki pral fèmen. M te di m te bezwen fèmen. Bon, ou t ap swiv bagay mwen yo. O, o, mezanmi o. Bon, lè ou rive. Bòn chans. Mèsi, m pran chans mwen. O, ou menm, chans mwen gentan. O, mezanmi. M ap pran chans mwen. Nèg sa gou, m ap kay. M ap gade l k ap mache. M ap prije l la. That's my sister. Bon, menm sa w ap bay tèt ou pwoblèm konsa? Bon, m gen ou wè m pa cho konsa. Ou wè m cho konsa ou menm? Tiger, ban m di w ti bagay. Sa se bagay ki regade w. Men mwen menm, kite m jere pa m nan. Ou wè nèg sa? Ayay. Ou pral wè yon bagay. Mezanmi medam, sa k gen nou nèg konsa, sa fè n ap krezi konsa? Oh, oh, sa w di la? M pa konprann li menm. M pa konprann ki pwoblèm li? Sa w gen la, Stace? Ou pa tande sa Stace di la? M pa konprann li. M pa konprann li. Ou pa di l anyen. Tann dat mwen fini la, gade sa l ap chèche la. Ann ale non. Se vre wi. Pa vit non machè oh oh. Nou konnen menm fòm chèche afè mwen, fòm sòti nòmal, m pa ka sòti nenpòt jan. Tann mwen, banm yon ti moman. M ap prèt ale, banm yon ti moman mezanmi oh. San min ap pede kontrarye m di m konsa fè rapid oh oh. Ki pwoblèm nou oh oh. Se pa tout tan m di w sa? Nou toujou ap di se mwen k long. Ou pa se li k toujou long, ou pa wè l? M te di nou sa, mwen menm, gade, y ap fè yon pakèt bagay pran tan pou yo bagay, mwen menm gade, depi m soti, wè, m pa bezwen konplike. Depi nan gade m pitit mwen, yon nèg ap deja tonbe. Ah sa pa manti non. Ann ale. Nou konnen ke depi lontan nou konnen mwen menm, depi m ap soti fò m Tchili tchichi, paske men fò gason gade, fò yo gade, fò yo kanpe, fò yo vire. Antoulèka, nou pran n ale medam. Konprann? N ale. Ann ale non. Oh, n ap ret tann ou. Mèsi cheri, ann ale. Kote valiz mwen la? Oh my God, m pa ka tann pou m wè nèg la. Sa, m ap gade pou m wè kilè. Ah, pitit oh. Tiger, m pa nan jwèt avè w, chè, m di w pa vin fè nèg la depanse anpil lajan la non frè m. Oh oh, si m grangou m pa ka order? Oh oh. M pa fè nèg la kouri non, m di w sa deja. Enben, si pou l te kouri, l ap kouri deja, e pa mwen k ap fè l kouri. Ok. So, I think we need to leave at 3:30. Tiger, m pa jwe avè w non, ou toujou ap ranse, m di w sa deja. M pa jwe avè w, pa fè m pèdi nèg la anvan m genyen nan men m, m di w pa wè m mande yon òdè yon bann manje andan machè. Non fò m jere vant mwen, oh oh pou m pa order, oh oh m al nan fè tchitchiti kounya anndan la kounya la, oh oh gade istwa. Stace, pale avè l non, Stace. Mwen menm, sa m gen pou m di, m pa kab ret tann pou m rekonèt nèg sa yo n ap krezi pou li an. Ou konprann? Kounya la pou m rantre nan restoran pou m pa order kounya, lè w fin byen mennen a nèg ou kounya menm pou m rantre bak lakay mwen tou grangou. Non machè. Ou tande l? Mwen menm sa. Wouyy, m pa sipòte. Ou menm k ap kondwi. Tiger, w chita devan oswa w chita devan? Mwen chita la pitit pase banm jere nou. Gentan di m konsa w banm yon afè m pa ka manje. M pap jwe avè w non Tiger. M pap jwe avè w non. Stace, ou wè se ou k pral kondwi? Fè vit tande pou nou ka rive lòt bò a paske nèg sa pitit m pa kache di w Tiger pa di anyen m ap fè w konnen m pa ka tann m wè nèg sa li gon jan l mache oh my God oh m M pa konn kijan m esplike l. Nou te mèt rele m cho. Sa se bagay ki regade nou. Fè vit, se ou k ap kondwi, ou gen volan an nan men w, ann ale. Ah, ou pa pral fè tèt mwen cho nan lari an non, ou konnen se 3 bon zanmi nou ye, ou pa pral fè m krezi pou m al kondwi cho, pou m al fè aksidan poutèt nèg ou an. Se pa sa m di Stace, men ou pa konprann, m swaf nèg sa. Nèg sa antre nan mwen menm, m pa konn kijan m esplike l. Se premye fwa wi, ou konn sa deja. Medam, twòp pale anpil. Vant mwen m ap jere la, ou wè, m gentan ap gougou la, sak nan meni an la pou m al òdè. N ap pale an bann pale anpil, m pa konn pou ki rezon la non. Ann ale non. Mezanmi wo. Ou gen direksyon an, w ap di m fè rapid, ou gen adrès lan, mete l nan map trust non. Ah Stace, ou chonje restoran m ap pale w depi lòt jou m ap pale w de li a? Se la m prale. Tiger, ou chonje? Se nan restoran sa m prale. Of course m sonje, bon m gentan konnen sak nan menu a deja, oh oh. Machè, pran men w non, oh oh. M di w gason pa bay. Si gason te bay, men grann mwen avèk manman m ta jwenn yon bon gason deja. Ou wè mwen menm, 15 an pou kont mwen. Ah! Mesye, kite m an repo m avèk 15 an w lan tande. M bezwen jwenn nonm mwen tande. Drive, ann ale. Blòdè, ou konnen m chita la lontan men. Mwen tann medam yo men nou poko janm ka jwenn yo men. Vrèman baz ou gen rezon wi ba pou dat nou la kilè medam yo ap vini la menm ki kote jis ki kote yap soti la menm. But Gad lè l ye men nou poko janm ka wè yo men. Sa pa make sense. Pa gen le chwa men. Si yo pa vini, nou malè wa. Nou oblije òdè manje epi n ale. Sa w wè? Lawòch, Ministè, kijan w ye? Trè byen. Sa fè lontan m ap tann ou. Ebyen, m gen de zanmi avè m la wi. M gen Stace. Stace, sa bon. Enchante. Epi m gen Tiger avè m. Tiger, sa bon. Apre sa nou anfòm? Nou anfòm. Oh, m gen brother Mayko, m ap prezante nou. Mayko. Enchante, la belle. Enchante, Stace. Michael. Salut. Michael. Se Queen, Esther. Ah, Queen. Enchante. Mèsi. Bon, medam yo, n ap tann yo lontan. Madam la belle. Chita. Tiger, kote w chita la a? Se plas mwen sa ye. Mache sa w ap ban m la, menm nan simityè pa gen plas w ap vin pale m de bagay la, ou toujou gon jalouzi w ap fè mache. Waw. Mèsi. Pran plas. Wi, m ap pran l menm. Mèsi. Bon, kòman nou ye la? Sa n ap fè la, brother? N ap just òdè ba yo, nou te. Bon atis kòm medam yo la, yo anreta vrèman men yo prezante. Donk, n ap òdè pou yo tout oubyen kisa? Bon, brother, pa gen chwa non la. Nou jis òdè bagay pou medam yo. Medam, nou anfòm? Lawòch, m te bezwen mande w eskiz wi cheri. M konnen m anreta so m te jis bezwen mande w eskiz anvan nou kòmanse manje. Queen Esther, pa gen pwoblèm non. Depi w te gentan vin la sèlman, ou montre m ke randevou mwen avè w la te enpòtan. Tout sa ke w vle, m vle l. Mwen menm avèk brother m Mayko, nou pa gen pwoblèm. Sa w ye zanmi? Bon se sa l ye wi baz. Depi w te gentan chita sou tab la la, sa w vle se sa k ap fèt. Èske w konprann? Medam, pa gen pwoblèm non, depi n avèk Queen Esther, mete n alèz, tout sa nou vle, nou relax. Ok? Se pa sa m tande la, mete m alèz. Oh oh oh, se kounye a m pral òdè. Pa vin konn. Se la ou non menm. Bon, medam, eskize nou, dam ki t ap sèvi nou an fè yon deplase paske nou pran twòp tan pou nou vini. Bon, kan n ap eseye fè sa, mwen menm m ta espere sa pa yon pwoblèm pou nou. Dakò? Eskize mwen. Ou anfòm la bèl? Eskize mwen enfiniman. Donk, Queen. Mèsi, Michael. Bon, konnen se fason pa nou sa. Nou anfòm? Mèsi. Eskize nou pou. Sa k ap fèt la, ou anfòm? A bon, se byen sa. Ou konnen mwen se bon zanmi la. Depi lè nou parèt la, mwen, bon bagay. Mèsi. M ta renmen ke opòtinite a pou mwen, ou konprann sa m vle di w, m retwouve yon pe nan ou menm pou m kapab kominike avèk ou anpil. Bon, evening sa, ou konn sitiyasyon an ti jan plizoumwen. Donk, nan zòn nan menm ou abite? W ap viv bò isi a menm oubyen kijan? Non, m pa abite nan zòn nan. Wi, m abite pou kont mwen. Mwen gen pwòp biznis mwen, epi mwen Connecticut. Mwen reyèlman okipe, epi m pran klas lèswa tou. Epi, m ap mennen vi nòmal. A bon? Se yon fanm konsa m ap chèche. M t ap byen kontan si m gen telefòn ou, nou ta kominike, sa w panse? Bon, m pa gen pwoblèm non, men rezon sa k fè m rete pou kont mwen tout tan sa, se paske mwen, m pa vle yon vakabon nan vi mwen. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ban m telefòn ou pou m ka rele w. Pa gen pwoblèm. Dakò. Mèsi, m ap rele w. Ou konnen m se yon businesswoman, si w rele m ou pa jwenn mwen, so m pa gen pwoblèm a sa, just ou kite mesaj pou mwen, m ap retounen w call lan. M pa t tande w di w pa sou nèg, kounya w sou sa, humm, humm, m wè w wi. Humm Tiger, ou sonje sa nou tap pale a? M konnen te di li pa bezwen nèg. Kounye a sak pase la? Sak pase? Ou tou pa konn sa map pale la. Ou sonje sa li te di? Queen Esther. Kòman w ye? Anfòm? Se La Roche. Anfòm? Kote w menm? Le grand Michael. M pa t konnen w te konn Michael non. Oh oh. Dat m nan peyi a. Ou renmen sa. Ou menm sa. Li se zanmi mwen, se Stace. Stace, enchantée. Epi ou gen Tiger. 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 Apre sa, wi, kòman pou bagay cheri? Pou dat m ap tann ou la a. Mache an trafik la k ap tiye moun deyò a konsa. Trafik, trafik, trafik. An fen kont, ak mwen tout moun ap pran ti goute la. Kote w ye konsa baz? M pa tande w menm non la. Kote w kache konsa? Monchè, m p ap ba w manti. Lè m di w sa, Michael, New York la pa t bon pou mwen. Se yon patnè m genyen menn ki rele Zokiki. Se misye ki pran m, misye lage m nan yon biznis. Depi lè misye fin mete m nan biznis lan, sa w wè, gade m, sonje jan m te ye. E 110, e 110 m te peze wi. Kounye a m 160 wi. Hein, sa w wè. Mwen sa w konnen k pase, misye lage m nan biznis elvaj bèf. Ou konprann? Misye nan bagay sa misye ye, misye nan bagay bèf. Donk misye lage m nan elvaj bèf la. Monchè okòmansman, m pa t si tèlman enterese ladan l. Men nan aprè, bèf la tèlman gen kòb ladan l. Alò, atansyon, se pa bèf la gen kòb ladan l non, paske bèf la li rèk, gwo bèf yo rèk. Se nan elvaj ti bèf nou ye. Non, non, se tou bon. Ou konprann? Sa w genyen? Ti bèf menm mesye? Wi. Sa bon m ap mache. Se vre? Cheri m p ap ba w manti. Ou wè afè ti bèf sa m ap pale w la, m ap ba ou l, m ka ba ou l an gwo, an detay, an lon e an laj. Paske kounye a la se nan biznis ti bèf la m ye kounye a la. E m p ap ba w manti, pandan m ap pale avèk ou la, m tèlman gen kliyan dèyè m, o Bondye, o Bondye, m ap limen yon balèn pou zokiki kanmenm, pou toujou klere wout li. Bon gason, e m pa regrèt jounen jodi a m te antre nan biznis sa cheri. E kwè m, wè w di w bezwen mache avèk mwen, ou p ap janm pa vle mache avèk mwen tèlman m ap konble w a ti bèf. Ok? W a di m te di w sa. O o! Konsa menm mesye, pawòl ti bèf sa a, se pawòl ki ka fè m vole sou ou wi mesye. Cheri m pa kache di w sa, ou t ap vole, m t ap resevwa w, ou t ap byen ateri tou. Pa vin kòmanse non la ou menm. O o, sa w gen la? Pa kòmanse, ou fè kòmsi w pa manje vyann ti bèf. Se vyann ti bèf bon. Bondye fè mwen menm m pa manje vyann ti bèf. Pitit, sa k fè sa? O, sa k fè sa? Paske m fè tansyon Tiger. Sa m tande w di pitit la la? Ou di konsa ke se paske w fè tansyon ki fè w pa manje vyann ti bèf. Ban m esplike w yon ti bagay byen. Ou wè mwen menm, apa de vyann ti bèf la ou wè m ladann nan, ke m ap bay moun a gogo an gwo e an detay la, m gen lòt bagay pou ou ki pou desann tansyon w. Ou vle eseye? Kisa? Ya! Sa w tande a se sa. M gen remèd ki pou monte tansyon, m gen remèd ki pou desann tansyon. N ap byen manje. Queen, m byen pale avè w wi. Vin non cheri. Trè enpòtan tande. Jan m ap gad bagay yo la, kòmsi m p ap manje. Gérard chéri se pa sa, nou pa t gen dizon sa. Nou pa t gen nan ou gen nan plan, se poutèt sa. Eskize. Ebyen tande non, men sa k pral pase la. Si w wè sa k gen la, ebyen si w wè sa m pral manje. Ou pral manje? Talè, tann m pral manje yon bagay. Je demande la parole. Sur la table. Je demande la parole. Tande non. Men plat sa la, nou tout ki la nèt, fon jan met bagay ladann pou mwen. Paske wè dat m vin la, hein, sa w wè. Gérald pa fè m bagay konsa. Pa fè m bagay konsa. E grangou m grangou. Non, nou byen men pa fè m bagay konsa. La charité bien ordonnée commence par soi-même. E grangou m di m grangou. Bon ok, bon ok, ok, eskize m. Queen, Queen eske e sè m ou ye m pap fè w sa k pa sa. Fon jan mwen non met manje pou mwen. Ban m a table. Wouyy! Ap manje. Tout Ayiti mesye apre 12 èdtan nan avyon, m pase tout kote sa. Queen, sa w gen la? Kisa? Oh oh, moun nan grangou wap di moun nan yon bagay oh oh ki pwoblèm? Li pat nan plan. Menm ke sa. Ou pa wè sa l fè? Mezanmi cheri, manje tande. Banm manje pitit mwen. Mèsi. Bondye a remèt ou sa. Ebyen e pa anyen mezanmi bal manje an. Bon mezanmi tout manje sa yo k la gen ase manje pou 2 moun ankò bay nèg la manje non oh oh. Men moun kap pale Queen Queen Esther Ou se soti m Se byen Ok. Ou pat nan plan. Ok. Se 2 mwa m ki pa rankontre. Men 2 kretyen ki ap rankontre. Pa gen sa w fè a. Ok. Mayko, depi talè a zanmi w lan kouche, li pa manje, se ki pwoblèm li genyen? Eskize m dèske m mande w sa. Ebyen sister, depi avan nou parèt la, misye pat santi l byen non. Okontrè, manje sa yo pa bon pou li menm li fè tansyon. Donk kòm nou fin manje, l ap mye si m mennen l lakay li, ou konprann mwen? Ey! Bon. Bon. Queen. Queen. Alright, Queen. Mèsi pou manje a. Ki manje? M te ba w manje? Manje a. Ki manje? Ou kanpe ou foure men zago w nan manje. Ki manje? M te ba w manje? Men, nou pa respekte yon sitwayen non nou menm. Antouka sa w ap di m nan pa anpeche m manje menm. Mwen di m sa w vle e sè m ou ye ou pa ka fè m wont. Antouka menm nenpòt sa w di m nan la, m byen manje, mèsi ankò pou manje a. Vini w konn sa k gen? Ou wè kijan m gade w? Ou gade m pou yon nèg k ap byen manje. Ou wè se pa nèg ki gaspiye manje m. Se sa k fè w gade m konsa. Se yon bagay ki nève m wi. M pa gen chans menm non. M pako janm, genlè se paran m ki fè m bagay sa yo. Paske depi m ap depounen li toujou gon pwoblèm wi. M pa janm gen chans vre non. Nèg la toujou gon pwoblèm depi se date m ap date. Wouch. M di w sa, depi lè nèg sa m parèt la, m wè l ap pran kouche sou tab lan. M te konnen l pa t kanpe sou anyen. I told you. Enben m pa gen pwoblèm, se mwen k pa gen chans lan. M pa gen pwoblèm non. Bon m leve pou n ale tande. Lawòch, Lawòch, ou pare nou prale? Enben oke. M sitèlman wont m pa konnen kisa m pral fè. Medam sa yo se ri yo pral griyen dan sou mwen. Gade yon wont m pral pran pou jan m pale de li. Gade yon wont m pral pran. Kisa m pral di? Ak ki figi m pral gade yo? Sitou Stayger. Stacy kapab konprann, men m konnen Tiger pral sitèlman nève m. Who is it? Se kiyès sa? Alo? Oh my God. Oh my God. Antre non. Sa fè w pran tan konsa ou vin ouvri pòt lan? N ap pede rele w. Pandan n ap pede rele w, ou pa menm reponn telefòn nan menm mezanmi. Pede rele w. Kouman w ye bebe? You can't see I'm ashamed, m wont. M wont. M wont. Nou pa wè sa k pase la? Mwen wè, mwen wè sa, mwen wè sa. Depi jan vakabon an parèt la, m pa t tèlman renmen l non mwen menm. Pa di sa. Bon mwen menm depi l ap fè sè m kriye men m pa nan rans avèk li non mwen menm oh oh sa w ap di la. Pran kouraj sister. I mean m panse you know m wont paske m pa nou wè kijan m pale de li. Ah! Ou voye youn ale w ap jwenn yon nouvo cheri pa gen pwoblèm cheri pa bezwen enkyete w. Men m pa t bezwen w non. Bon sa w gon ensiste avèk misye tou sa. M pa konnen gon bagay nan li menm ki vrèman bagay mwen. Sister, piga w di m se bo w rate sa fè w ap kriye konsa non. Humm. Humm monchè humm si e mwen ki te rate yonn konsa m tap pleure tou wi mwen menm m te lasta m te rate yonn konsa kriz pranm. Konsole w cheri ou mèt konsole w m konnen kote w ye la m wè m wè sa kap pase la. Medam m pap ban nou manti vre M gade nèg la m imajine se li gon bon bagay nan mitan chanm ni. M pa ta may pou m pran laswen a vre non. Kèt sister w rate sa. M wè kote w ye sister. Ki kote w wè m? Kisa w te wè? Ou te wè l? Sister sister di sa m gen m pa ka gade. Sister Tiger ou te kisa? An w panse m pa t konprann? Lè w te pase ou vin chita bò kote l la, Tiger ban m di w yon ti bagay, ou wè bwa sa, m pa t ap separe l avè w non. Stace, di yon bagay tande. Tiger, ou wè bwa sa, oh Bondye. An, Tiger, ou te gentan wè devan mennaj, devan mennaj Esther an? Enben, ma chère, ou gon, ou gon devan visye. Ha! Banm tèt mwen machè, pale de boyfriend sa, li pa t ko boyfriend li non. E rate l rate gigit la aswè a. Oh oh. E poutèt sa l ap kriye la. Ah, konsa li mache menm ale menm menm. Oh oh. Ou wè kijan l leve, nèspa? An verite, ou wè bwa sa, bon, m t ap tou tiye l pou bwa a. Enben sista pran kouraj non. M pral ale wi la paske demen si Dye ve m pral travay. E ou konnen mwen menm m pa gen mari m gen yon ti degaje lakay lan la m pral distrè m avè l pitit. Ou prale vre? Ou te di konsa ke ou pral degaje w. Nan bagay la ou pral degaje w la se pa de w t achte? Sister m pap kapab prete w li non cheri paske depi 6 mwa se avè l map sèvi se li menm kap banm ti plezi se li menm ki mari m. Sista prete m li pou aswè a non. Ou kwè m bezwen l prete m li non pou aswè a non. No. Humm. Se chans m pa genyen konsa vre. M rate orijinal la men kounye a m rate fake bwa tou. Yèswa m pase yon move sware, move sware. Pou sa nèg la fè m kounye a maten an li rele m li ban m kòl pou li di m konsa l ap vin mande m eskiz. Ok. Men humm m pap ka kite l vin la si medam yo pa la. M konn sa m pral fè. Ban m rele Tiger. Humm m pral rele medam yo pou medam yo ka vin tande sa l ap di a. M pa pral pran nan nonsense nan men l menm ankò. Humm m pa stupid. Alo. Alo Tiger? Wi. Sa k pase cheri? M la kokot sa kap fèt? Ah m ok ou konnen. M wè vwa w ti jan diferan jodi a ou ok? Yeah m ok, bon m di w non, nèg la k rele m li di m konsa ke li lap mande m eskiz pou sa l te fè yè a, kounye a lap vin di m lap vin kote m. M ta renmen pou n, kot Stace menm? Se la wi. Mete Hi Stace, nèg la k rele m li di m wi lap pral vin mande m eskiz. Men m Uhmm wi di lap vini. Fò nou vin la vin edem wi vini avanl vini non. Ebyen nap vini. Di Tiger fè vit ni ou ni Tiger fè vit map ret tann nou wi anvanl vini. Nap vini. Ok nap vini nan wout. Ok map tann ou. Bye bye. Ah m pa kache di sa m konnen medam yo pral bagay but nèg la gon chalè nan li li vrèman bagay mwen m konnen ah map fin tande sa l di a m pral fè ti enteresan men map fin tande medam yo tou but m pa konnen nèg la vrèman nan sanm li vrèman nan sanm. Se kiyès sa? Who's this? Hey sis, kijan w ye la? Sis. Hey. Ah, pitit o. M wè figi w ti jan pi bon, pi byen jodi a. Vre? Chita non sè m. Ou wè figi a, m pa nan jwèt avè w, m pa pou kont di w sa, sa w te fè m yè a m pa t renmen l non. Sista, te n kite bagay sa, te kwè w di konsa 2 mesye ap vin la, sa ap vin chèche jodi a. M tande nèg la di m wi l ap vin mande m eskiz. Enben sista, ou di l ap vin kote w, tande sa l ap pral vin di w. Wi se sa m ap fè, se poutèt sa m rele nou pou nou vin la pou nou vin sipòte m, e ou menm ou vin ou konn poukisa w vini tou. Oh sista, bon poukisa w panse m vin la? Humm hey humm. Michael wi, li panse. Humm nou di se mwen k rizèz. Humm ah mesye yo nan wout wi, yo te di m 15 minit yo prèske rive. Humm eben nap tann yo. Oh sa se mesye yo wi. Yo te di m lap vini kounya se yo menm. Bon men ok. Sista m pi devan pa yo kite w m pral ouvè pou ou. Oh mesye kòman nou ye? Salut la belle. Salut la belle, salut. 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 Peut-être chita wi. Merci. Hello. Salut, kòman w ye? Anfòm. Lawòch. Hey, baby. Kijan w ye? Bon, ekskize m wi la belle, ou konnen. Ou wè m pran telefòn nan, m pa rele w. Se pa paske m pa enterese non, se ke ou konnen m travay mwen, m gon seri de bagay pou m fè. Men, m ap make it up to you, ok? Enben, pa gen pwoblèm non. Ou konnen mwen menm depi nan kòmansman m te di w mwen se yon business woman, m trè okipe tou. Okontrè, se yon moun konsa m ap chèche. Se so. Eskize m. Lawòch, m te bezwen mande w paske m t ap pale, Michael te di nou konsa ke ou te gen yon pwoblèm, sa fè w te aji konsa sou tab la ansanm avèk nou tout yè. Sa k te pase? Kijan w ye maten an? My queen, I'm so sorry pou sa k te pase an. M pwomèt ou sa p ap repwodui ankò. M pwomèt ou sa. Yes, m pwomèt ou sa. Yeah. M pwomèt ou sa. Ok, m kwè w. Men ou pwomèt ou p ap fè sa ankò? Plus jamais. M wè se lanmou n ap fè. Love bird. Antoulèka mwen menm, m p ap chita la m ap gade moun k ap fè love non. Mwen menm m pral anba pisin nan m wè si gon afè mwen anba. Bay sa vag. Ti cheri, ou konn sa m ta renmen di w la bèl? Ou sonje dènyèman, m te kòmanse pale avèk ou? M gon bagay trè enpòtan m te anvi di w men m pa t jamè an mezi pou m di w sa. M ta espere ke jodi a sa pa deranje w si m di w sa. Oh, kisa l ye la? M ta renmen konnen l. Bon, ou wè depi lè m rankontre w la la bèl, tout rèv mwen se ba w yon bizou. Konnen w pa konnen a ki pren ke m ta renmen fè sa. Oh, se vre? Sa k pou di w se pa sa k te enterese m tou. Ah bon? Se byen sa? Waw! Mezanmi, humm. Bèl ti bizou timoun. Oh, eskize m wi. Fò n al dèyè Tiger wi. Oh li nan pisin nan vrèman? Wi, wi. Nou te di nou prale. Nou prale kounye a? Ebyen n ap fè sa, sa w di cheri? Ebyen ok, se byen. Byen kontan wè w konsa. Mwen anpil menm gason m kontan. Se souri a. Mwen renmen souri a anpil. Enben sipoze la, sa pase dwat mwen la. Sa k ap fèt menm? Konsa menm, nou panse w t ap rete anlè a mize avèk nou? Oh oh. M wè kach kach li wè n ap fè anlè a mwen menm. Fin enjoy mwen la mwen menm. Nou nèg ou avè w ou menm m pa konnen. Konsa li ye, konsa li ye menm. Oh oh. Ti chita non. Chita bò kote w an. Fò m nan bann tout li byen relax. M vin la m chita pa gen anyen la. M panse gen moun la non. Pa gon grenn nèg la. Ala vanse. Si w konnen w te ret anlè a, t ap mye pou ou, sa w panse? Sa m t ap fè anlè a? Tann monchè. Se gran sa w panse. Lè a prèske rive la nou sipoze deplase, w ap deplase avèk nou oubyen w ap rete la? Bon, Ti Gra, sa w ap fè konsa? Ann ale non, sa w ap fè la pou kont ou la? Ann ale non. Nou bezwen m ale? Men m potko sou sa non. Kòm nou bezwen ale, enben, pa gen pwoblèm. Ann ale non. Finalman, nou pran nou pral ansanm avèk yo. Tonnè, idantifye kote jwe a si w laquelle, laquelle que gade lè l fè m poko wè moun yo. Oh Lord have mercy. On pakèt, on pakèt, On pakèt ensi swatil, m pa konprann anyen menm nan moun sa yo, tout se yon seri de bourik sentiwon, pase isit, pase pran m, pa pase chèche w, tout se menm bagay la. Gade lè l ye moun yo poko vini, tonnè! Kote rimòt la, m gad ti televizyon m toujou. Kounye a pa anyen non. Se depi lè Bouboule te vin la l retire rimòt la. Tann mwen non fout! M pa dwe m pa achte kredi. Ki ou? Se nou fout ki mous kisa de ki lakyèl? Oh oh! Gad makrelis makrel yo yo. Kòman ye cheri? Rantre, rantre, rantre pitit, rantre, rantre. Rantre jenès, rantre, rantre. Rantre, rantre. Mete nou alèz, mete nou alèz. Depi m tande gen zen, nou gen nèg pou mwen wi. Ou menm menm avèk gwo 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 bouda w la ou soti pou layite pou kraze kabann nan. Yo konnen. Chita non. Sa kisa l ye sa? Oh! Tiger Tiger kòman w ye cheri? Ah ou konnen pitit, m gen zen pou ou. Stacy oh kòman w ye chouchou? Mwen la wi baby, kòman kò a ye? Ay fout pitit kòman kò a ye menm mwen. A sipoze de ki lakèl lakèl ke bèjè a di la si fanm ti nan li gade fòm pa misye di koulè m chanje bagay yo koulè soti soti atak mwen la zezè wi ban mwen non cheri sak pase. Ah la roche. Ou pa tande sak pase yè nan. Sak pase sa pase. Ou vle m lage zen an ou vle w ap lage zen an? Di m vit non. Ah ou toujou fè makak. Poze w non, ou poko cho konsa. Ti Ektè a. Wouch lawòch sa gen Jezi. Hii! Nou parèt nan restoran pitit. Oh oh! Blayi tèt li sou tab la, dòmi, pa leve pitit. Tonnè! Wonga mache! M gen pou m pale avèk ou pitit. Ey fout! E sa m konnen. Ti lili zit! Wonga mache! Ey wonga mache! Soti m la pitit! Jan w tande l la. Arèt donk mouchwa! Arèt! M ap chita ou soti pou w pran plas mwen. Espès de chamolin, chamolas. Wi. Non, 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 non. Ey, ey, retounen zen an. Ki wonga? Gad on. M ap pale avèk ou wi Stesso. Gad on. Pitit, ban m ba w. Direktè Laroche, anfennkont, lè m parèt, m al pale avèk li, epi m wè l soti pou l bay mwen menm Geraldine Alcius yon bouk. Li vin lakay mwen, epi mwen fè yon ti friti. Mesye a m konnen se yon anpoul bivab li ye, li bwè ti alkòl li, donk mwen fè yon ti friti pou li pou bagay, jis pou m te remonte eskreman di dyab la, epi sa w tande a, mwen ba l yon ti akra, m ba l yon ti fritay, epi mwen te gen yon ti bagay lakay la wi, e youn yo rele chire po devan, epi m ba li, li te bwè l. Pa pou mwen non, oh sa w genyen. Kounye a, epi menm si l te bwè l pou mwen tou, oke, Epi kounye a la, ou konn mòd li an, lè l chita gade, oh mon Dieu, m ap voye je m anndan pitit m wè fanm se yo pa retire, yo pa vle retire zye yo sou dirèk lan. Sa m fè mwen menm, ou konnen mwen menm, e Leyogàn m soti, fanm ti an bon ankò, sa m fè? M kouri rele nan peyi m pitit mwen. Ah! Èske ou pa wè l fè bèk atè sou tab la? Li te dòmi? Wi, l dòmi sou tab la. W ap konn jòj. A tout Jòjina. Ou poko janm wè anyen menm. E li gen po tou. Sa w di a, bon, ou poko tande anyen menm. Se menm jan tou li ta pral monte sou po devan yon moun, se pou l ta fè bèk atè. Mwen Geraldine, pa nan malpwòpte konsa. M pa nan silabeng, m pa nan siltonbengs konsa. Pase ban m di w ti bagay byen. Lawòch pa ka vin manje lakay mwen. Non Lawòch vin manje lakay mwen 7 è di maten, pa vre? M fè bannann, m fè fwa di pou ou, m fè tout kalite bagay sa pou ou. Ti zonyon, ti piman, tout ti afè w sa w renmen an. Lè fini pou w ale pou kite m sèch konsa, pou Lawòch ta konprann, pou l ta kite m sèch konsa, pou l ta al lakay li konsa, se bèk atè pou l fè. Paske mwen menm tou di Lawòch sa, bò isi a se 11 a 11. E tande si kote je ye. E, 15 e 2, 17 e 3, 20, 25, 22, 66, 44, 21. Lawòch li ye. Antoulèka, nou p ap pran anyen medam. M mande nou si n p ap pran anyen. Non. Avanse non. Ay, m fout sezi. M te di w m te bezwen w. Tiga tiga ret la. Ban m yon segonn, m pral pale avèk madmwazèl la. M ba nou kòkòt. Ok, m ap vini, ti la. Pitit, ou pral rann sista w yon sèvis. Ki sèvis sa, pitit? Ou konn sa w pral fè pou mwen? Mwen konnen se ou menm ki pi close avèk Lawòch. E m ap mouri pou Lawòch. Mwen konnen ke se mari Queen Esther li ye. Queen Esther pa m nan? Queen Esther pa nou, se zanmi nou tout. Pitit, mwen konnen se ou sèl ki pou rann mwen ti sèvis sa a. Ou pa konn sa k genyen? Mesye sa a, direktè sa a, mesye Laroche. O Bondye, m ta renmen l kalonnen m. O Bondye, se kòmsi se avèk granmoun yo menm ke m gen chans. M renmen Pè Jòj kòm granmoun. M renmen Bicha kòm granmoun. M renmen lòt la wi, tèt kale a, sa w konnen m konnen l pa bezwen nonmen non moun, pitit m pa nan zen. Epi m renmen lòt la tou, djòl pwès la. E, bon, antoulèka pason. Bon, oke, bon, tande, se ou sèl ki ka rann mwen sèvis cheri. E atansyon, w konnen mwen menm Geraldine Alcide fanm tyè pou l anlè yo afè manje pa lamizè depi te pa moun, pa tililit kò, tililit di, tililit pwès, devan pwomèt, devan. Antoulèka, pitit, ede m, ede m, ede m, ede m. Ou konn sa m bezwen? M ap bezwen pou al sou do pye lawòch pou mwen, pitit, pou fè l kalonnen m. M pa ka di w si se a wòch galèt, si se a wòch Rolex, sa l ye a, m ta renmen lawòch kalonnen m. Li manje nan men m wi. M pran ti bagay mete nan bouch li, kè w, epi sou wè manje non. Epi sou wè lè l ap manje a, pitit mwen, gade tout anndan m tranble. O Bondye! Gade, m santi m tounen yon kawòt, se graje m ta graje. Tout eyap li nan men l. Ou wè si l ban m yon chans? M ap fè l 3 fwa pi gwo ke jan l ye a. Dayè kote Queen Esther te ka okipe l? Ki Queen Esther? E pa Queen Esther pa m nan? Queen Esther pa w la? Queen Esther pa nou an? Ban m di w yon ti bagay. Antouka, m pa bezwen konnen ke l pa w, ke l pa m, ke l pa nou, se yon sèl bagay m konnen. Hum, oke, gade, ou pral rann mwen sèvis cheri. M konn se moun pa m ou ye. Ou pa bezwen al di Tiger, Tiger non. Ou tande? Mwen avè w. Tande. Ou tande? Sa sa ye la? Oh, oh, 20 dola, sa m fè avèk 20 dola a? Pou m mete gaz avèk fritay? Ala frekan w frekan! Gade m pou w wè byen. Kisa? Kisa? Ou frekan, gade pou w wè byen si w wè m la. Monchè, pa fè so avè m, tande! Oh! Premye fwa sa. Oh! Premye fwa yon moun ban m, premye fwa yon moun leve zig li nan figi m. Oh, tout se Leyogàn yo. Oh, Sent Woz de Lima. M manje youn. Oh, ban m al fè w bèl Ayiti.